Vil, ok. DJ Manjo Mix fè nou konnen, le 31 jiyè, gen yon gran lam de pwogram k ap fèt nan lakou Pò Sali, a Manich, ok. M ap vin di nou tout atis k ap la yo. Nou tande mizik sa k ap jwe a? Vag Lavi. Se animasyon pwogram sa k ap fèt la. Epi avèk Gaby Mix. Le 31 juillet a Pò Sali a Manich. Ok, gen anpil lòt atis k ap la tou. M ap vin di nou ki lòt atis yo ye. Epi pa bliye gon bèl otèl anba tou wi ki rele Ibe Hotel Café. Ok, lòt atis k ap la yo mezanmi, n ap gen Dalove la Diva, Dalove la Diva, nou wè ti kal papye a nan menm paske telefòn mwen m pa wè kote m met lòt telefòn nan, m oblije use sa, ok, nou abitye avè m deja. N ap gen Dalove la Diva, n ap gen MXP Adouchine, MXP Adouchine, ok, MXP and Adouchine k ap la nan pwogram sa tou, sa vle di pou fè w konnen se yon gran lam de pwogram, ok. Sòti an foul, fanatik Marjo Mix yo an Ayiti, al bay sipò nou avèk pwogram sa. Epi Marjo Mix gen dwa la tou, nou pa janm konnen. Surprise. Epi n ap gen Rak Neje. N ap gen Krèch. N ap gen Kimaylo. Kimaylo, Kimelo, Kimaylo, Kimelo, sa depan si w pale an fransè, anglè, ok. N ap gen Kimelo k ap la tou. Epi n ap gen Izi B. N ap gen Swèd. Epi n ap gen Anbyans Lakay! Nan pwogram sa k ap fèt a Manich le 31 jiyè a Pò Sali. N ap tann tout moun. Epi sitou Marjo Mix. Nan ki otèl nou ta renmen m desann? Oh! Èske nou vle m desann nan otèl Ibe? Ok. Nou vle m desann nan Ibe Chic? Ibe Chic Hotel. Ibe Chic Hotel. Nou vle m desann la? Nou vle m desann la timoun? Se pi bèl otèl ki gen nan Pò Sali. Al bay sipò, al bay love la. Si w se yon dyaspora, ou pral Ayiti, ou bezwen yon bèl otèl pou desann, se nan Ibe Chic Hotel a Pò Sali. DJ Marjo Mix se la l ap desann lè l pral Pò Sali. Al bay sipò nan pwogram sa le 31 jiyè epi premye out a Pò Sali a Manich. Vag Lavi ap la. Animasyon an se Vag Lavi k ap fè l. Epi Gaby Mix, epi yo gen anpil lòt atis, m deja site non yo deja, m deja ban nou tout lòt atis k ap la yo, Dalò, La Diva, epi MXP, epi Adouchine, Rak Neje, Krèch, Krèch oubyen Krèy. Sa vle di nou konnen ap gen anpil bagay. Si gen krèch, gen krèy, anpil bagay k ap la. Anpil bagay k ap fèt. Epi.